Bonjou, bonjou, chè byeneme, frè an Kris mwen yo, gras Bondye sou lavi nou, kòman nou ye? Kòman sante nou ye? M espere ke nou byen nan Jezi. Alò, nou retounen abò pou nou kapab salye ou nan presye non de Jezi. E jis mwen pase maten an, dimwens a midi a, nan aprè midi an, nan lè w ap kapab jwenn chans pou gade e pou tande, pou nou kapab pale ansanm konsènan de la parole de Dieu. E men nou ap kontinye di ou pa janm sispann abòne avèk chanèl Joël Louis Pasteur pou nou kapab kontinye e jwenn tout sa ke n ap lage pou ou. Toujou sonje touche avèk klòch de notifikasyon e pataje li, like li, afen ke pou la parole de Dieu kapab rive jwenn e nan tout kwen latè. Alò, se sa Jezi te di nan pawòl li. Alò, byeneme, maten an, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Nou vle fè yon ti koze ansanm konsènan de la parole de Dieu e ki twouve li nan Mak chapit 10, de vèsè premye jisko vèsè 12 la, nou vle fè yon ti pale ansanm. Amèn. Paske nou konnen, e la parole de Dieu se yon nouriti pou nanm tout moun ki swaf yo. Alò, se rezon sa a maten an nou pase pou nou kapab pataje ansanm an kèlke minit a la glwa de Dieu. Alò, nou kwè w ap ede nou avanse avèk chanèl sa a pou nou kapab kontinye anonse la bonne nouvelle de l'évangile. Amèn. Glwa a Jezi. Nou pral li pou ou nan presye non de Jezi, de notre Sauveur, selon Marc chapitre 10, de vèsè premye jisko vèsè 12. N ap li pou ou konsa. Jezi kite kote l te ye a, l ale nan rejyon Jide ki lòt bò larivyè Jouden an. La ankò, foul moun yo te sanble bò kote li. Li t ap montre yo anpil bagay jan l te toujou konn fè a. Kèk Farizyen pwoche bò kote l pou yo wè si yo te ka pran l nan pèlen yo. Yo mande li, Èske lalwa nou pèmèt yon nonm kite ak madanm li? Li reponn yo, Ki sa Moyiz te ban nou lòd fè? Yo di l, Moyiz te pèmèt nou pou yon nonm ekri madanm li yon papye divòs anvan pou l kite avèk li. Pran san w byen pou w kapab tande. Lè sa a, Jezi di yo, Moyiz te ekri kòmandman sa a pou nou paske nou gen tèt di. Men, nan kòmandman an, lè Bondye t ap kreye tout bagay, Bondye te fè gason ak fi, se poutèt sa gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, toude va fè yon sèl kò. Vèsè 9, Se poutèt sa, pèsonn pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Lè sa a, lè yo antre nan kay la, disip yo poze l kesyon ankò sou bagay sa a. Li te di yo konsa, Si yon nonm kite ak madanm li pou l al marye ak yon lòt, li fè adiltè sou madanm li. Menm jan an tou, si yon fanm kite ak mari l pou l al marye ak yon lòt, fanm lan fè adiltè. Parole du Seigneur. Amèn. Mè byeneme, nan lè sa a, nou vle pale yon ti kras konsènan de divòs. Selon jan tèks la ekri, nou vle pale yon ti kras de divòs. Alò, Labib gentan esplike nou trè klè, nou prale trè dirèkteman sou sa ke n ap di w lan, paske Labib deja deklare sa trè klè, nwa si blan. Alò, nou wè nan Labib, kote l ap pale de divòs. Alò, kote nou li nan Mak chapit 10, de vèsè premye jisko vèsè 12 la, nou wè Jezi nan pakou li, vrèman, li te chita ansanm avèk foul moun yo, li t ap montre yo yon pil bagay. Li t ap montre yo anpil verite. Li t ap di yo tout sa pou yo fè. Li t ap ba yo tout prensip, kòman yo dwe fonksyone, kòman yo dwe viv. Men genyen anpil ladan yo, jan Labib di la, anpil Farizyen ki t ap pwoche bò kote li, yo t ap poze l de kesyon pyèj pou wè kòman yo te ka pran l nan pèlen yo. Men Jezi ki se sèl vrè filozòf, Jezi te gentan konnen sa k ap pase nan tèt yo, Jezi te gentan konnen egzakteman sa y ap vin di l. Men kounye a, yo fin poze Jezi kesyon, yo di Jezi konsa, Èske lalwa nou an pèmèt pou yon nonm kite ak madanm li? Men poutan, yo te gentan konnen sa. Men yo vin tann yon pyèj pou Mèt la. Ebyen, Jezi li menm, ki se sèl moun ki konnen sa k ap pase nan tout kè, Jezi di yo, Kisa Moyiz te di avèk yo? Ki lwa Moyiz te ba yo? Kisa yo te di yo fè? Konprann? Kisa Moyiz te ba yo lòd pou yo fè? Paske Moyiz te gentan ba yo lòd kòman pou yo viv, kisa pou yo fè, kòman pou yo aji, kòman pou yo viv ak madanm yo, kòman pou yo viv ak mari yo, kòman pou yo viv nan sosyete a. Moyiz te ba yo yon pakèt prensip. Men kounye a la, yo menm yo reponn Jezi, yo di Moyiz te pèmèt nou pou yon nonm ekri yon papye divòs avan ke li kite avèk madanm li. Oke? Alò, la vle demoutre w moun yo, yo menm, yo te konnen sa, men fòk yo vini di Jezi sa. Ebyen, menm kote a, Jezi di, A, non! Moyiz te ekri kòmandman sa, se pa paske yon kòmandman ki sòti nan Bondye, non. Se pa yon kòmandman ki sòti nan Lespri Bondye, non. Alò, poukisa? Dèfwa, konn gen yon moun k ap anmède w, konn gen yon moun k ap moleste w, ou pa wè kisa pou w fè avèk li, ou oblije di l yon bagay pou w retire l nan estoma w. Ebyen, Jezi di, ou konn poukisa Moyiz te ekri nou kòmandman sa a? Se paske tèt nou di! Ebyen, piske tèt nou di, ebyen, kounye a la, li pa wè kisa pou l fè pou l retire nou bò kote l, pou nou sispann anmède li, ebyen la, li oblije, li ekri yon lèt divòs, li ba yo, li di yo ka ekri yon lèt divòs, ebyen pou yo remèt avan ke yo kite ansanm avèk madanm yo. Men, nou wè, Jezi kontinye pou l di, ebyen, kisa ki te ekri depi nan kòmansman? Depi nan kòmansman, si t ap gen divòs, Bondye t ap gentan pale de sa. Si yon moun te ka kite ansanm avèk madanm li, avèk mari l, Bondye t ap gentan pale sa depi nan kreyasyon an. Paske depi nan kreyasyon an, kisa Bondye fè? Li kreye yon gason, yon fi. Ebyen, sa k li pi rèd ankò nan menm Jenèz chapit 2 a, li vrèman kontinye l ale pou l di, Se poutèt sa gason an va kite manman l ak papa l, li pral met tèt li avèk madanm li, yo p ap de ankò, y ap vin fè yon sèl. E l ale pi lwen pou l di, sa Bondye ini, pèsonn pa kapab separe l. Ebyen, si sa Bondye ini, pèsonn pa ka separe l, si Bondye mwen mete m avèk madanm mwen, kòman kounyeya la mwen pral devan yon chèf, mwen pral devan yon, nan yon biwo pou m al di yo ekri yon lèt pou m kapab separe avèk madanm mwen, tandiske Labib gentan di m ke sa Bondye mete ansanm, pèsonn pa ka separe. Alò la a, Bondye, Jezi ap deklare yo trè klè pou l fè yo konnen divòs pa egziste. Alò, si nou ta retounen nan Matye chapit 5, de vèsè 31, si nou ta gentan fè yon koudèy pou nou fè bak. N ap li pou ou avèk Bib an men. Matye chapit 5, de vèsè 31. Ki sa l di? Matye chapit 5, de vèsè 31. Men ki sa l di? Li di, Yo te konn di nou tou, 'Si yon nonm vle kite ak madanm li, fòk li ekri yon papye divòs.' Men men sa mèt levanjil la pral di. Mèt levanjil la, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Pou moun k ap kontinye, pou moun ki pretann yo ka fin marye, y al remarye ankò, Pou moun ki pretann yo se gwo pastè, yo se gwo dyak, yo se gwo predikatè, yo se gwo dam misyonè, yo se gwo evanjelis, yo pati, yo kite madanm yo, rive lòt peyi, al remarye ankò, ebyen pou magouyè sa yo ka vini, men sa mèt levanjil la pral di w. Mèt levanjil la di mwen menm nan gouvènman pa m nan. Li di men sa m ap di nou. Yon nonm ki kite ak madanm li, si se pa pou ka lenkondit, nonm sa a lakoz madanm li fè adiltè. Konsa tou, yon nonm ki marye ak yon madanm mari l kite l, li fè adiltè. Pa bliye mezanmi, nou pran tèt nou byen antanke kretyen. Lòske se kretyen ou ye, ou deja marye, ou marye nèt. Ebyen lòske madanm ou, Labib di men kòman ou ka kite avèk li. Men ou pral kite avèk li a, èske pa gen kondisyon kite? Alò li di wi ou ka kite avèk madanm ou, ou dimwens mari w, se sof ke ou kontre avèk li nan ka lenkondwit. Pa egzanp, ou kontre avèk madanm ou je pou je nan kabann ou, ebyen kounye a la avèk yon lòt mesye, ou gen lib aksè pou kite l. Men pandan w kite l, èske ou ka rete pou kont ou? An nou fè analiz sa la pou wè mè frè e sè. Pandan ou kite avèk madanm ou kontre nan ka lenkondwit la, èske w ap ka rete pou kont ou? Ebyen li di si w p ap ka rete pou kont ou, se pou w retounen avèk madanm ou nan menm pozisyon. Se pou w retounen avèk mari w nan menm pozisyon. E sa k fè w wè n ap di gen twòp magouyè anndan legliz jounen jodi a ki vin rann pwisans levanjil la l ap fane nan men nou, men poutan pwisans levanjil la toujou rete pwisans. Alò la, eskize, Jezi vle deklare ou, ebyen se pou ou vrèman genyen sa ki rele la crainte de l'Eternel andedan w lòske ou te fè yon pwomès, se pou w respekte pwomès la. Ebyen se pyèj sa yo te vle vin pran Jezi, alò kounye a, Jezi vle deklare yo, ebyen depi w wè Bondye mete yon bagay ansanm ke pèsòn moun pa kapab separe l. Pyès moun pa ka separe l. Ebyen, depi w wè w te gentan di madanm mwen, nan bon tan, nan move tan, mwen dakò, mwen renonse avèk tout lòt fanm ki egziste, mwen vin met tèt ansanm avèk ou, e li vrèman bon pou kenbe avèk pwomès ou. Paske ou fè l yon pwomès, ou gen, ou bay yon, ou fè yon alyans, ou siyen yon alyans. Alò, piske kounye a la, Nou jwenn limanite fin deprave, limanite fin pouri, limanite fin gate, malgre pastè a andan legliz, ebyen l kite madanm li Ayiti, li kite madanm li Ozetazini, li fè yon lòt peyi, kounye a la ou tande l marye, sèvitè a pati, li deplase, l kite madanm li yon kote, li yon kote, kounye a ou tande aprè li marye, e madanm lan toujou de je l kale l ap gade. E l ap tande sa k ap pase, men èske w dign pou w antre nan wayòm syèl la? Ebyen, n ap di tout magouyè andan legliz sa yo, ki pretann k ap ekri yon lèt divòs, di divòs egziste, m ka bay madanm mwen divòs, men daprè Labib, daprè towo sa a, daprè sa nou gen nan men nou an, nwa si blan, kèlkeswa kreyòl, fransè, anglè oubyen espanyòl, laten, sa l ye a, Li di divòs pa egziste pou lè kretyen, mèt levanjil la di mwen menm nan gouvènman pam nan, si yon moun kite ak madanm ni lal met tèt li avèk yon lòt moun, yap relew adiltè, yap relew adiltè, wi ou kapab marye, mwen pap diw non ou pa ka marye, men kòman wap ka marye? Ou pral antre nan 1 Korentyen chapitre, eskize, w ap antre nan Women chapitre 7. Women chapitre 7 de vèsè premye jisko vèsè 3. Apôtre Paul, l ap esplike, ebyen, kòman yon mari genyen devwa l ak madanm ni, kòman madanm nan gen devwa l avèk mari li. Si nou ta li l pou ou, l ap pli bon toujou. L ap pli bon pou nou li.